nèg yo n ap chache la pa. Gon nèg ki mouri la a, ki kote sa? Yo gentan ale avè l monchè. Bonjou, bonswa tout moun. E la nou egzakteman, ebyen nan kafou e Dèlma 33, bò Televizyon Nasyonal Dayiti. E nan moman n ap pale a la, e pou maten an la, te chaje machann, te chaje kamyonèt ki t ap chaje. Ebyen Fantom 509 li menm, li te nan lari, te nan lari, nan moman n ap pale a la, fòk nou di yo t ap moute sou Dèlma la, ebyen la, menm lapolis ankò bay anpil gaz, bay anpil gaz, yo dispèse zanmi entènot. Ebyen la nou menm nou sou plas pou nou kapab fè w viv kòman sitiyasyon an li menm li prezante. E deja nou egzakteman nan Dèlma 33 a, e deja nou wè ebyen de bakòp dcpj ki deja pran dispozisyon yo la, nou kapab nou remake tou kawotchou k ap boule la a, e anba vyadik lan zanmi entènot, men nou menm se enfòmasyon n ap chèche pou ou, nou sou plas, nou sou plas n ap fè w viv kòman ebyen sitiyasyon an li menm li ap dewoule nan moman nou ap pale la zanmi entènot nou yo, n ap mande w pataje live lan pou nou pataje l pou plis moun kapab gade kòman sitiyasyon an li menm li ap evolye nan moman n ap pale la. Ann desann, ann desann. Vwala, ebyen jodi an la, lapolis pa kite Fantom 509 yo fè anpil pakou zanmi entènot. Bon nou pa konnen èske se regwoupe y al regwoupe yon kote la pou y al mobilize pou yo retounen pran lari an. Nou menm nou la, a nenpòt moman yo kapab parèt sou nou. E piske pakou yo se sou moto yo souvan fè l zanmi entènot. Ebyen nou menm nou la, nou wè machann yo se antre y ap antre. Machann yo k ap kite espas lan la a. Tout machann ki te abò lari an la a, nou wè yo kite espas lan. Deja nou kapab remake, ebyen, yon kalòj Simo, bon, nou pa idantifye plak ladan l, ki deja pran dispozisyon l la nan 33 a. Ebyen, kidonk nou menm nou la, nou la, nou la pou nou fè w viv kòman sa li menm li ap dewoule lan moman n ap pale a la. Fòk nou di w tou, Fantom 509 yo, yo potko rasanble, yo potko rasanble, kidonk se kèk grenn jan sa konn souvan fèt, se kèk grenn ki toujou ebyen sòti sou moto ebyen yo fè yon long pakou jiskaske yo vin rejwenn ebyen pi fò nan yo, kidonk pou yo kapab kontinye pakou an, ebyen la, ebyen lapolis li menm li stope, li stope yo nan Dèlma 33 la zanmi entènot, ebyen nou menm nou la, nou la n ap fè w viv ebyen kòman sitiyasyon an li menm li ye nan moman nou ap pale la. Deja n ap mande w pou pataje live lan, pataje l pou nou zanmi entènot. Pataje l, pataje l. Deja nou wè, ebyen Simo ki deja pran dispozisyon yo la. Simo pran dispozisyon yo la, sanble yo p ap kite. Ebyen Fantom 509 li menm li sòti ankò. Yo p ap kite sòti ankò. Bon, nou menm nou pa konnen, nou la, n ap fè w viv kòman sitiyasyon an li menm li ye. Nou egzakteman nan Dèlma 33, zanmi entènot, bò Televizyon Nasyonal Dayiti. E nan moman n ap pale a la, se Fantom 509, ebyen, ki te sòti tèt yo pou maten an la. Ebyen, lapolis li menm stope yo, te gen anpil tire. Machann gentan kite espas lan. Majorite machin, machann ebyen ki te sou twotwa lan la, yo kite espas lan. Se, m kapab di w se yon wout Dèlma ki parèt, bon, ou kapab ap remake l la, pa gen twòp sikilasyon. Ou kapab ap remake l ansanm avè nou zanmi entènot, pa gen twòp sikilasyon. E la n ap gade 2 bakòp k ap vini la. Èske bakòp dcpj nou te remake ki te kanpe zòn Kafou Ayopò yo? Bon, nou pa konnen. La n ap, nou la nou menm pou nou kapab fè w viv. Ebyen kòman sa li menm li ap dewoule nan moman n ap pale la. Nou kapab remake 2 bakòp k ap vini la. 2 bakòp. Ok, mwen la sa son bakòp Boyd. Ok, la sa son bakòp Boyd. Ok, 2 bakòp Boyd, yo menm k ap moute la, zanmi entènot, tou prente. Ou kapab ap remake l ansanm avèk nou. Tou prente, 2 bakòp Boyd, ebyen yo menm k ap moute la. Ebyen n ap kapab fè w viv e sitiyasyon an kòman li prezante nan moman nou ap pale la, zanmi entènot. 2 bakòp bòy. Sa se 2 bakòp bòy ki deja monte sou wout Dèlma la, k ap vire sou wout Dèlma la. Bon, nou pa konnen kòman sa pral ye o kou de la journée, men nou menm nou sou plas, zanmi entènot, pou nou kapab fè w viv sitiyasyon an sou Dèlma, kòman sa li menm li prezante. E nan moman nou ap pale la, deja n ap mande w pataje, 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 pataje live lan, pou plis moun kapab wè kòman sitiyasyon an li menm li ye. Ou kapab tou al swiv nou sou sit wèb nou an atravè www.dictedepresse.com. Ou kapab tou al swiv nou sou Instagram, sou Twitter, toujou sou menm non an, zanmi entènot Dictée de Presse. Ebyen n ap mande w pou al abòne avèk chanèl nou an, chanèl YouTube nou an, e toujou sou menm non an, Dictée de Presse, zanmi entènot. Nou menm Dictée de Presse, nou toujou tout kote. Kèlkeswa kote enfòmasyon an li menm li ye, ebyen pou nou kapab pote l ba ou, ou menm ki lakay ou, ou menm ki pa sòti, pou nou kapab fè w viv lari an kòman li ye nan moman nou ap pale la. Deja n ap di w gen anpil, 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 anpil bakòp polisye. Anpil bakòp polisye ki deja sou wout Dèlma a, zanmi entènot, tout inite nan lapolis la nou kapab remake yo. Nou remake dcpj, nou remake Boyd, majorite inite nan lapolis lan. Byen antandi, majorite inite nan lapolis lan nou kapab remake la a, sou wout Dèlma la pou yo stope, ebyen, polisye Fantom 509 yo, pou yo stope polisye Fantom 509 yo, ebyen, nou wè anpil, anpil inite nan lapolis lan, tankou Boyd, udmo, CIMO, dcpj, yo deja pran dispozisyon yo la. Èske Fantom 509 yo se repliye al repliye pou yo kapab tounen sòti ankò? Bon, nou menm nou pa konnen, nou sou plas, nou sou plas pou nou kapab fè w viv e sitiyasyon an li menm, kòman li prezante la, nou egzakteman nan Dèlma 33. Dèlma 33, se yon Dèlma 33 nou kapab di kafou Dèlma 33 menm ki konn chaje kamyonèt ebyen k ap chaje la a, pral tout kote, sa k pral Jeral, ebyen sa k ap moute Petyonvil, ebyen kamyonèt tou k ap antre anndan 32 an, kamyonèt k ap desann kafou ayewopò. Bon, pou le moman la nou pa remake sa ditou, e nan moman n ap pale a la zanmi entènot, se kèk grenn ebyen chofè moto nou kapab remake la a, avèk kèk grenn pyeton, avèk machin lapolis tou, nou wè k ap siyone ebyen wout Dèlma a. Se konsa sitiyasyon an li menm li prezante. Ebyen nan moman nou ap pale la, zanmi entènot nou yo, n ap mande w pou pataje, pataje live lan, pataje live lan pou nou, ebyen pou plis moun kapab gade kòman sitiyasyon an li menm li ye nan moman nou ap pale la. E la, n ap gade. Vwala, vwala. N ap gade polisye yo la ki pwente. Zanmi entènot ou kapab remake l. E la, sa son bakòp bri. Sa son bakòp bri. E y ap mande pou chofè moto yo la kapab deplase. Yo parèt nan kafou a tou prente, zanmi entènot. Yo parèt nan kafou a tou prente. E la, bon, se dispozisyon yo pral pran la. E dispozisyon yo pral pran la, sa se yon bakòp bri. Sa se yon bakòp bri ki deja pran pozisyon la. E la n ap gade. E la n ap gade ankò, zanmi entènot. Ebyen, 2 bri ki pran dispozisyon yo la. 2 polisye ki lan inite bri an. Vwala, la nou wè y ap monte la. Wè y ap monte, yo deja pran dispozisyon yo la nan Dèlma 33, zanmi entènot. Yo pran dispozisyon yo la, deja chofè moto ki te sou twotwa lan, yo fè yo deplase. Bon, nou pa konnen, nou pa konnen ki, kòman sa li menm li pral ye, ebyen, fòk nou di w la, ebyen, bakòp bri sa li menm li monte la, li vin pozisyone l la egzakteman bò Televizyon Nasyonal Dayiti. Yo fè tout chofè moto ki te alantou an deplase. E la n ap gade yo pran dispozisyon yo la zanmi entènot. Nou menm nou sou plas. Nou sou plas nan moman an pou nou kapab fè w viv ebyen sitiyasyon an li menm kòman li ap dewoule nan moman nou ap pale la. Deja n ap mande w pou pataje, pataje, e la n ap remake tou, ebyen yon cha blende k ap moute la, zanmi entènot, yon cha blende k ap moute la, polisye yo deja pran dispozisyon yo la nan Dèlma 33, sanble yo p ap kite, ebyen Fantom 509 yo menm yo pran lari, deja n ap remake plizyè inite nan lapolis lan li menm, plizyè inite nan lapolis lan ki deja sou plas, nan moman n ap pale a la, zanmi entènot. La n ap gad blende a li menm k ap monte la. N ap gad blende a la. La n ap gad blende a k ap vire ebyen nan kafou 33 a, li deja pran dispozisyon l la. Deja pran dispozisyon zanmi entènot. Nan moman n ap pale a la. Deja polisye bri yo menm yo pran dispozisyon la. Yo fè tout chofè moto ebyen ki te arebò twotwa lan yo fè yo deplase. Fè yo deplase ebyen nou menm nou la nou sou plas n ap kapab fè w viv sitiyasyon an kòman li ye nan moman nou ap pale la. E fòk nou di se fantom 509 yo ebyen ki te deja pran lari an. Ki te deja pran lari an zanmi entènot ebyen lapolis li menm li vini li stope yo. Anpil bal, anpil, anpil katouch. Anpil katouch, ebyen yo bay gaz lakrimojèn tou. Ebyen deja la, nou kapab remake plizyè inite la, zanmi entènot, ki deja pran dispozisyon yo la nan Dèlma 33 a. Nou wè, ebyen, blende sa li menm k ap vire la. E la n ap gade, wala, plizyè bakòp ap vire won la. DCPJ, bri, Boyd, udmo, tout deja pran dispozisyon yo la, zanmi entènot, nan Dèlma 33 a. E la n ap gade, mesye yo, bri yo menm yo tou prete la. Nou pral gade pou nou wè si nou kapab fè w viv imaj sa a. Zanmi entènot nou yo, nou menm se bon imaj n ap fè w wè la, n ap remake bri yo la ki deja pran dispozisyon yo la, tou prete. Vwala. Fòk nou di w, yo pwente la an direksyon, ebyen, kafou ayewopò. Yo pwente. Kèlkeswa sa k ap vini anba, bon, nou pa konnen. Yo pwente la an direksyon kafou ayewopò, zanmi entènot ou kapab ap remake l. Ou kapab ap remake mesye yo la ki pwente la. Parèt yo te parèt la, yo fè tout chofè moto yo sòti kò yo. Ebyen la, ebyen la, n ap remake, yo tou pwente. Sa se bakòp briyan. Epi blende a li menm ki deja pran dispozisyon l la tou, zanmi entènot. Ou kapab ap remake l ansanm avèk nou plizyè inite nan lapolis la la ap siyone wout Dèlma la. Se yon sitiyasyon nou kapab di ki yon ti jan konplike, e piske deja nou kapab remake, ebyen anpil elèv lekòl, bon nou pa konnen èske lekòl yo se relache y ap relache, gon mache prese la sou wout Dèlma la, zanmi entènot, nan moman n ap pale la, gon mache prese, ebyen sou wout Dèlma la, kote plizyè inite nan lapolis lan li menm, li deja pran dispozisyon la, nan Dèlma 33, ebyen pou yo stope swadizan bon Fantom 509 ki te deja pran lari an maten an la, yo tire gaz lakrimojèn, yo tire bon bal, bon bal tou. Ebyen la, La, yo kapab pran dispozisyon la, nan 33 la, blende a la, ki gentan kanpe la. E la, bon, nou menm nou la, nou sou plas, zanmi entènot, pou nou kapab fè w viv kòman sitiyasyon an li menm li prezante nan moman n ap pale a la. E la, nou wè bri an li menm ki deja deplase. Bri an, bakòp bri an ki deja deplase. Èske, bon, èske se ale yo pral ale? Bon, nou pa konnen. Paske nou wè se plizyè kote y ap siyone la, y ap desann, y ap vire nan 19, y ap monte sou otowout Dèlma, ebyen y ap desann tou pwente, zanmi entènot, nan moman n ap pale an la, tou pwente, ebyen se konsa sitiyasyon an li menm li ye. Bon, pa gen chofè moto, chofè moto yo menm ki te sou twotwa la, yo fè yo deplase, la konn chaje avèk chofè moto bò kote blende sa la. Bon, yo fè chofè moto sa yo deplase. Yo fè chofè moto sa yo deplase, zanmi entènot. Ebyen, blende a la ki deja pran dispozisyon l la bò Televizyon Nasyonal Dayiti. Ebyen, la nou menm nou sou plas pou nou kapab fè w viv, ebyen, kòman sitiyasyon an li menm li ye. E maten an la, e kote Fantom 509 yo menm yo te deja pran lari, ebyen, lapolis li menm stope yo. Li stope yo, ebyen èske se repliye yo repliye lan baz pou yo kapab retounen sòti ankò, bon, nou pa konnen, e nan moman n ap pale a la fòk nou di w plizyè inite nan lapolis sa yo menm se pwente, yo tou pwente la, yo tou pwente zanmi entènot, kit y ap moute, kit y ap desann, kit y ap antre, ebyen nan 33 pou y al sòti je al batay, kit yo ap pase, ebyen nan 32. Kit yo t ap moute tou sou wout Dèlma, se tou pwente, se tou pwente, plizyè inite nan lapolis la ap siyone, ap siyone vrèman wout Dèlma a. Ebyen, a dikte de près, gwo bout tonton medya li menm li la pou li fè w viv, ebyen, kòman sitiyasyon an li menm li prezante maten an la nan moman, ebyen, kote fantom yo te pran lari, ebyen, anpil tire, lapolis ba yo anpil gaz, kidonk yo dispèse la, zanmi entènot, nou menm nou sou plas pou nou kapab fè w viv, ebyen, sitiyasyon an, kòman li ye nan moman nou ap pale la. La sèl choz, ebyen, n ap mande w pou pataje, pataje, pataje live la pou nou. Zanmi adikte près yo, pataje, pataje pou nou menm, kòmante, epi al abòne tou avèk chanèl YouTube nou an. Ebyen, se konsa, se youn nan fason w kapab sipòte nou nan travay ke nou ap fè an. E zanmi entènot nou yo, kote nou menm nou la pou nou sèvi w, pou nou ba w, ebyen, bon kalite imaj, pou nou fè w viv lari an, ebyen, kèlkeswa kote evènman ye, li menm nou la pou nou kapab fè w viv li. Ebyen, ou kapab sipòte nou, al abòne avèk chanèl YouTube nou an, pataje live sa pou nou tou. Ebyen, se konsa, ebyen, nou toujou nan lari an nou menm, n ap fè w viv, ebyen, sitiyasyon an nan moman nou ap pale la. Deja n ap di mèsi avèk ou menm ki te rete konekte avèk nou. Mèsi avèk ou menm ki pataje live la. Mèsi avèk ou menm tou ki toujou sipòte nou d'une façon ou d'une autre. Ebyen deja n ap pran yon lejè poz. Ebyen n ap retounen nan yon ti tan ki pa two long. Mèsi.